M gen 9 an la, m pa janm go kouche fanm, m pa janm bo yon fanm. I have 9 years. I don't sleep with Men anyone. levanjil m ap preche a. Hear the gospel I'm preaching. E m ap di w yon bagay, ou gen mennaj? Non. You have a girlfriend? Depi an 2017 jiska nos jours la, m pa janm bo yon fanm, m pa gen Since mennaj. 2017, Oh, pou levanjil I never sa. get a woman. Pou levanjil, levanjil Jezi, pa sa men la preche a. Levanjil syèl la. For the gospel of heaven. Pè Emmanuel, frè Pè Emmanuel, m pa janm kouche yon fanm depi lè m fèt, m vin nan levanjil la, m kenbe rèd avèk Jezi. Depi lè l fèt. Ki laj? When he was born. Mwen gen 22 an. 22 an, li pa janm kouche yon fanm. Never sleep with a woman. Li pa janm konsa rele kouche yon fanm. Never have Avèk sex with levanjil la. a girl. Wi, avèk liy levanjil sa. Never. Ou rele This frè gospel line. Emmanuel Pène. Pène Emmanuel. Pène Emmanuel. Emmanuel Pène. E pa ou konn Apocalypse 22 chapit nan tèt You ou a? who know, who memorized Anben, Revelation, kenbe la. the 22 chapters. Nan kòlèt m ap kenbe w la I will keep pou m you like that. rache l. M fò fè levanjil. If you're not Levanjil se yon making the reyalite. gospel. Maxime, se la de Maxime, pou depi m vin nan levanjil la, se levanjil dwat, dwat. Konbyen tan ou gen nan levanjil la? How long you have in the gospel? Mwen gen 8 an. I have 8 years in the gospel. 8 an, gason pa janm kouche sou ou anvan. No man never sleep with you, have sex with you. Dwat, dwat. Straight, straight. Kenbe fèm. Right. E ou menm? Dani Chéri Lafleur. Konbyen tan ou gen nan levanjil? How long? 4 an. M gen 4 an, m pa janm kouche fanm. 4 years, I don't sleep with women. Wè, 4 an. Jezi fè w gras. 4 years. Men ou bezwen plis toujou. You need more. Amen. Au nom de Jésus. Yes, with Amen. Jesus Christ. Mwen resevwa l au nom de Jésus. I receive it. Ke Bondye fè w gras. I receive it in the name of Jesus.